Salut. Mettez-vous, s'il vous plaît. Je vois que votre CV est bien. Je pourrais même dire que c'est impressionnant. Merci beaucoup. Donc, Monsieur Todd, vous savez bien que notre entreprise, elle est basée sur l'efficacité et la potentialité. Donc, avez-vous apporté votre diplôme certifiant bel et bien que vous avez bien étudié les sciences informatiques? Ah oui, j'ai bien apporté mon diplôme. Voici le diplôme. Je suis diplômé avec honneur en sciences informatiques. C'est très bien. C'est très bien. Je vois là que vous parlez quatre langues. Ah oui, je parle quatre langues couramment. Ben, les diplômes? Ah, d'accord. Les voici. Bien, bien, bien. Très bien. Ah bon? Je vous vois comme passe-temps, vous faites de la musique? Ah oui, de temps à autre. Les diplômes, hein? Bonjour! Bonjour. Sit down, please. Mwen wè ou se Ayisyen? Wi, m se Ayisyen. Nou travay anpil ak Ayisyen isit. Ah, ok. Donk, travay isit la pa difisil. Don't worry. Ok. So, èske ou gen ase de practice sou laptop? Ah, wi, se domèn mwen sa ye. Se syans enfòmatik mwen etidye. Epi tou m fè nenpòt 4 an ap travay nan òganizasyon kòm enfòmatisyen. Sa vle di m konn domèn nan byen. Very good. Very good. Ebyen, nan ka sa, si lendi a bon pou ou, ou ka kòmanse travay pa bò isit. Oh, thank you. Thank you. Ok? Ok. Vin travay, travay ap tann ou. Tande. Gon dènye bagay, se ke m pa konn si sa bon pwoblèm pou travay la paske m pa fin pale bon anglè. Ah! Non! Sa pa pwoblèm ditou. Non? Non. Depi ou pale yo konprann ou, e ou konprann lè yo pale tou, travay sa, se pou ou l ye. Thank you. Jan m di w lan, jan m di w lan yè m pa t gentan tcheke w se paske m pa t gen tan vrèman. M pa t gen tan, m te vrèman pri, m te vrèman bizi. Men jodi a la m garanti w, non se garanti, jodi a m ap tcheke w ok. Jodi a osito ke m sot nan biwo m ap tcheke w. Pa gen pwoblèm, n ap wè talè. Ya, pa gen pwoblèm. Tchaw, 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 tchaw. Pou manman mesye. Kòmsi ou menm se chita kò w kenbe w? Gade pa strese m la non. Depi a 9 è m kòmanse travay bò isi a. Wè la? Li gentan midi. Gade non Chantal, rès moun entèvyou yo mèt voye pou demen si te vle ok. Paske jodi a menm fin travay. Leta pa peye m pou tout bagay sa. Wi e Mesye Todd. Wi. M nan gade CV a talè a, m twouve ke li. Pou m di w franchman, m twouve ke l ase enteresan. L ase enteresan. Men, ou etidye syans enfòmatik? Wi, se sa. Epi tou, m gen mastè nan domèn nan tou. E m travay tou nan plizyè òganizasyon deja. M travay nan sektè bankè a tou, kòm enfòmatisyen. Ebyen, se byen. Se trè byen. Wi, e pou sètifika m di yo, ak sa ki nan CV m yo, donk m mache avèk diplòm yo pou m ka montre w yo. Eskize wi. Non, tann. Hein? Tann. CV a, li vrèman enteresan, sèt. Wi. Men di m, di m, ki moun ki referans ou? Kòman sa? Wi, ki moun ki bakòp ou? Ki moun ki bakòp ou? Tande, ban m klè avè w, ban m klè avè w, ok? Ban m fè sa klè pou ou. Travay sa a, se yon sèl plas ki gen la. E ou konnen gen nenpòt 2000 moun ki dèyè travay sa a? Non, men se yon òf danplwa m wè sou entènèt lan. Sa vle di, kòm m konnen m trè kalifye pou pòs lan, Donk, m vin pase antrevi a. Ou mèt ale. Ou mèt ale e n ap rele w s'il le faut, lè nou fin egzamine tout lòt CV yo, ok? Tout lòt CV ki la, n ap fin egzamine yo, n ap rele w s'il le faut. Ou mèt ale. Ale. Mèsi anpil, ou mèt ale. Kalifye. Se mwen pou di si w kalifye. Eskize, tande. Si papa m se bon zanmi yon senatè, èske sa konte? E? Pa egzanp, manman m. Manman m se yon direktris jeneral li ye. Sa konte? Vwala. Vwala. Monchè, m te gentan sispèk ke ou kalifye. Ou gen potansyalite pou djòb sa. Ah, mèsi. Èske lendi, si Dye vle, ap bon pou ou, pou kòmanse travay bò isi a? Lendi? Wi, lendi ap bon mwen, wi. Wi. Sof ke m ka gen yon ti reta tou piti nan lendi an. Sa pa pwoblèm? Nan lendi an? Wi, yon ti reta tou piti. Non, monchè! Lendi an, ou mèt pran l kòm konje. W ap vin travay madi. E isi a, nou travay a 8 è tapan, men ou menm, ou mèt vin travay bò isi a chak jou a midi. Notre entreprise, elle est basée sur la potentialité et l'efficacité. Donk, mesye Toll, avez-vous. Kisa ki la? Mwen wè ou se Ayisyen? Wi, m se Ayisyen. Ok. Eben, travay isit la pa. Eh, tande, yon dènye bagay. Èske sa pa pwoblèm pou travay la? Paske m pa fin pale bon anglè. Non! Sa pa pwoblèm ditou! Si. Kòmsi ou menm. Kòman w gade m la menm? CV a li enteresan sèt. Men di m.